Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Nou konn Charly? Ok, mwen menm se Steve, atis pa nou an. Atis nou renmen anpil la. Ok, Charly se aktris feyton an. E Charly pral rive la nan ti moman, m pral prank Charly. Atann a sa k pral vini an. Li renmen fache, li renmen kriye. Ann swiv sa k pral vini an. Hello guys. Hello, kòman w ye? Baby girl. Yeah. That girl. Hein? Hola. Gen la. Jeunesse. Ki jeunesse la? Hein? Konpè w. Talè, talè, m pral chanje nan yo. Gen la. Gen la. Daprè kòmantè ki fèt, m pa konn ki dat kòmantè yo, fanatik yo, yo pale de ou anpil, yo di aktris la, yo pa aktris la, yo di yo pa renmen fason ou jwe a bagay sa yo, si nou ka chanje aktris la, yo pale de sa. Men nou te vle chanje aktris la, m pa konnen si w ka jwe yon lòt wòl pou nou. Apa e wa pou nou serye. Toutou tande toutou. Tande bagay yo. Misye trip la pi avan. Ki bagay, n ap pale bagay serye monchè. Nou serye. Mwen m pa wè kòmantè sa yo. Sèlman. Non, nou prive tout bagay. Nou sa di èske w aksepte oubyen w pa aksepte? Non, m pa Non, m pa aksepte. Non, ou oblije aksepte paske. Ebyen, ban m di w, poukisa w fòse m? M pa aksepte. Non, ou oblije aksepte paske se e moun yo nou vle fè plezi. Ya, si fan. Yo p ap gen plezi aswè. Non, non, fòk fanatik yo aksepte sa k ap fèt la, fò yo renmen l. Sa w di, ou aksepte ou pa aksepte? Ebyen, nou mèt eseye, nou ka mete yon lòt moun, men mwen renmen aktris. Non, jis. Dakò, jwe yon lòt wòl. Aktris sa poko jwe nan feyton an. Nou p ap ka rann yo. Aktris sa poko jwe nan feyton an. Non, non, misye blag l ap fè. Non, n ap mete yon lòt moun jwe plas aktris lan. N ap mete yon lòt moun jwe plas aktris lan. W ap jwe wòl aktris la pito. Non, n ap mete yon lòt moun nan plas li. Ya n ap gade si n ka retire l menm. Men kite l pale, kite l pale, li k ap. Èske w aksepte ou pa? Aksepte Mandina, aksepte jwe, pa jwe. N ap oblije pran lòt aktris. N ap jwe lòt di sa vre menm. Bon, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. M panse vin la, m panse vin la l enpòtan. Ok? E sa nèg yo te bezwen di w? Paske m te gentan pale avèk Dave sou sa. Lè, wi, lè yo rele nou, ya, lè yo rele nou, yo pale ansanm avèk nou. Mwen di lè li la, lè nan pa bon. Yo di moun nan manke hat. Li mete kò l twò mou pou yon aktris, bagay sa yo. Atout m pale ansanm avè yo, m di moun nan kapab, se epizòd nou t ap jwe a ki mande sa. Men yo di non, majorite moun. La majorite, paske yo di yo pap di sa anba kòmantè, anba kòmantè YouTube lan. Men poukisa? Oh, poukisa? Sa yon prank wi li ye. Non, mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Pa egzanp, si moun pa ka jwe pawòl, tout moun panse, non, si l pa ka jwe, si l pa ka jwe tankou yon wòl, epi pou lòt moun vini bon pou li, gade non. Mwen renmen pou tout moun panse, non. Mwen renmen pou tout moun panse de sa, epi yo pataje bagay la. Olye ke yon lòt gwoup k ap. Talè n ap mennen w ale. Aktris la fache. Aktris la fache. Li fache. Li fache. Oh. Prank sa fèt pou moun ki renmen vin anreta yo. Konbyen minit li di? Fèl salye fanatik yo. Vin salye fanatik yo cheri. Aprè kriye a. Vin salye fanatik yo. Vin salye fanatik yo cheri. Vin non vin salye fanatik yo cheri. Vin salye fanatik yo, vin salye fanatik yo. Silans. M pa pran. E pa moun ki di m non. M gentan pran. Paske Mandjina, Mandjina pede poko jwe nan feyton an vrèman. Non, m gentan pran, m manti. M gentan konnen prank li ye, paske m wè bagay la. Lè m wè li se kamera, kounya m di, ah, si m pale plis, gad non, si m pale plis l ap kwè. E lè m Men m te gentan panse e pa prank li menm li vin mete m sou sa. Man sa w di kilè m kwè, se lè m moute bwa m. Se lè m moute bwa m, m di, oh, se pa prank. Non, m se pou sa sa. Sa vle di yon nouvo moun ki antre nan pwojè a. Atout, nou toujou deplase, l toujou deplase ansanm avèk nou. Nou al nan pisin pandan 2 fwa l toujou la. Petèt nou gen dwa pa swiv sa. E se frè nou. Ann tande nouvo nouvo moun ki antre nan staff la. Wi, bon kòm on frè nou sot di, non pa m se Mitchell. E bon, yo rele m Siwo. M pa konnen. N ap kite Siwo a kontinye. Wi, nou kite, nou pa gen pwoblèm ak Siwo a, nou kite l kontinye. Men non mwen se Michel, e bon, m ka di, bon, kanmenm, e m wè kèk ti bagay yo fè, e sa fè m plezi. E m ka di ankò tou m kontan, e paske m ansanm avè nou, bon, avèk byen, e Mon konpè, mon konpè oubyen. Pa bezwen kache piti. E m kontan, e m ap di nou kenbe la e kontinye e pou n ka fè siksè. Merci, welcome Siwo. Welcome brother. Welcome Siwo. Bienvenue man. Bienvenue. Men, e ou konnen bagay, fò nou tcheke la, m pale bon Siwo, misye rive la, n ap bat non. Misye pa rele bon Siwo non, misye rele Siwo. E sa te fèt brèf brèf an. Misye se Dave, se Dave ki mennen. M pa kouzen m. Misye Toutou paske nou tout pa konn non Toutou a, se nou menm se mwen ki konn Toutou. Dave. Konprann? Se Dave ki mennen misye, misye rele Kezi. Konprann? Misye rele Kezi, se Dave ki mennen. Ok. E si n al fè yon prezantasyon, prezantasyon ap fèt twò ta. Ok. Bref. An nou kontinye, paske bagay la ap mache mesye. Nou pral, nou pral, nou pral lanse, nou pral lanse pandan Rose poko.